Lapolis Nasyonal Dayiti kraze avèk anpil britalite gaz lakrimojèn, asid epi katouch manifestasyon opozisyon demokratik lan t ap òganize nan tèt kole avèk divès òganizasyon popilè vandredi 17 oktòb 2014 lan nan lide pou kontinye reklame demisyon pouvwa Martelly Lamothe lan. Repòtaj Salomon Sedme, Bobwen Luc Albert. Se avèk anpil gaz lakrimojèn, asid epi katouch tribò babò, ajan CIMO yo kraze yon lòt fwa ankò manifestasyon opozisyon an t ap òganize vandredi 17 oktòb 2014 la nan okazyon komemorasyon 208èm anivèsè asasina Anperè Jean Jacques Dessalines. Yon manifestasyon ki te demare devan Sen Jan Bosko, desann Lasalin, pase Dèlma 2 pou tonbe devan Pèpetyèl, epi retounen Dèlma 2 pou t al pran otowout Dèlma a. E se la, lapolis ta pral fè premyè tantativ pou kraze mobilizasyon an. Nan tout pakou manifestasyon an, pwotestatè yo t ap reklame depa chèf Leta a, liberasyon prizonye politik yo, epi denonse sa yo rele deriv k ap fèt nan pouvwa Martelly a. Òganizatè manifestasyon an, senatè Moïse Jean Charles, denonse sa yo rele konpòteman tonton makout ajan CIMO yo, epi anonse mobilizasyon ap kontinye pou rive ranvèse prezidan Martelly sou pouvwa a, epi raple PNH lan misyon l nan sosyete a pou evite al konnen menm sò ak sa ki te rive lame Dayiti a. N ap manifeste nan dat yo te asasine Desalin nan pou n montre klèman ideyal desalinyen nan pa mouri e nou pral resisite l. Pouvwa an plas la montre klèman se yo menm menm ki te tiye Desalin lè yo deside pou yo fete, lè yo deside pou yo danse, lè yo deside pou fè kanaval. Pa kont, nou santi yo vyole dwa nou kòm pèp, nou santi yo menase nou. Sa se yon fòm entimidasyon. Enben nan sans sa a, yon lòt fwa ankò, nou pral kontinye pran responsablite nou. Se nan sans sa a nou tou anonse douvan laprès, pale, ekrit e televize, mobilizasyon an p ap kanpe. Mobilizasyon an pral kontinye anndan peyi an. Nou te anonse 26 out te pral gen yon lòt manifestasyon, le 25 out te gen Okap Ayisyen, e atravè tout peyi an te pral gen manifestasyon ki fèt. Men an gwo, apati de sa k pase la a, nou bay randevou avèk tèt nou, laprès pale, ekrit e televize, atravè tout peyi an, manifestasyon spontane, non-stop, pou n kapab relanse mobilizasyon an. E nan jou k ap vini la yo, tout moun kòmanse anonse san vyolans pou lekòl pa fonksyone anndan peyi an, pou ke nou kapab voye vwayou sa yo ki alatèt peyi an, ansanm avèk marasa yo ki se minustah, pou yo kapab kite peyi an. Responsab Gwoup 77 la, Mèt André Michel, pa t mete dlo nan bouch li pou denonse fason li di pouvwa Martelly ap itilize enstitisyon lapolis la pou kraze manifestasyon opozisyon an. Malgre tantativ entimidasyon sa yo, Mèt André Michel anonse mobilizasyon ap rapousuiv nan tout peyi an jiskaske rive chavire pouvwa Tèt Kale a epi mete kanpe yon gouvènman tranzisyon pou òganize eleksyon yo. Pou lapolis, olye li bay moun ki nan manifestasyon an sekirite, lapolis deside kraze manifestasyon an. A chak fwa yo kraze l, nou repran l ankò, yo vin kraze l ankò. Lapolis ankò tonton makout li ye. Ki salopri sa? Men nou pèdi lapolis la. Se pa posib. Nou pa ka tolere tenten konsa nan peyi Dayiti ankò. Mwen menm mwen di dezòmè, n ap mobilize jiskaske nou ranvèse Martelly. N ap mobilize jiskaske nou mete yon gouvènman tranzisyon ki pou vin fè eleksyon demokratik nan peyi a. Sa k ap pase la a, m pa ka tolere l antanke sitwayen. M pa ka ekri lapolis, mwen di w vin bay sekirite nan yon manifestasyon, ou deside pou w kraze yon manifestasyon, lapolis se yon fòs gouvènmantal. Tonnè kraze m bagay sa inakseptab. N ap sinyale, malgre òganizatè manifestasyon yo te notifye lapolis sou pakou mobilizasyon an, sa pa t anpeche lapolis ta pral transfòme enstitisyon an kòm enstriman presyon kont batay opozisyon an. Alòske, pouvwa bò kote pa l t ap òganize banbòch sou pis aviyasyon an, kote gwoup Rasin ak Didye t ap kreye animasyon pou komemore lavi Desalin, selon sa yo di. Jounen 17 oktòb lan, lapolis te san pitye menm pou jounalis, kote ajan CIMO yo te sible dirèkteman machin laprès pou bonbade jounalis avèk gaz lakrimojèn epi asid. Bilan, plizyè jounalis dekonpoze, transpòte lopital, san konte anpil lòt ki pran gwo chòk lè yo tonbe soti dèyè pikòp la. Sanwete.